Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan rantre lakay ou pou n kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon sou chanèl pa w la, Sè Béatrice Jean Pierre reponn pastè Malory Laurent ak Bishop Gregory Toussaint sou koze 3 jou jèn pou bloke desizyon administrasyon Trump lan pran pou kanpe tps pou tout Ayisyen, yon desizyon ki leve plim sou do òm de Dye yo. Sè Béatrice Jean Pierre di l konprann mal pou se kounya pastè sa yo leve kanpe e l fè konnen se paske nèg sa yo wè dim ak ofrann yo, enterè yo menase ki fè yo pale konsa jounen jodi a kote y ap pale de Ayiti kòm etan premye repiblik nwa ki endepandan. Daprè sè Béatrice Jean Pierre, nèg sa yo mèt sote ponpe, sa k pou fèt la l ap fèt, paske se lè a k rive pou Ayiti libere, pou pèp ayisyen an pran desten yo an men. An nou tande mesaje a sè Béatrice Jean Pierre nan kad mesaj a sila. N ap tann reyaksyon, n ap tann kòmantè ou. Babay tout moun, a trè byento. Tchaw tchaw. Shalom, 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 shalom. Awoshanago, Savaloure, Ayabonbe, Ayibobo, Savaloure, Awoshanago pou nou. Mwen salye nou jodi an ki se dimanch 29 jen 2025. Nou konnen vwa sa deja, se Béatrice Jean Pierre ki avèk nou nan ti emisyon sa ki p ap twò long, ki pral pale nou de verite lòm, kiyès ki lòm e kiyès ki imen. Nou pral pale de òm de Dye, de kretyen ki di ke yo se des anbasadè, des anbasadris inivè kreyatè lan, Bondye Jezi Kris, kote ke yo fè yon pèp ap viv nan mansonj, ke gon wayòm ki rezève pou yo, gen yon wayòm ki pèmèt ke yo pral nan syèl, yo dwe mennen yon vi de santifikasyon, yo dwe kont, yo dwe pou. Jodi an, se avèk anpil, anpil regrè ke m ap gade des hommes de Dieu ki di ke yo se des hommes de Dieu, des hommes ki wè ak Jezi Kris de Nazarèt, des hommes k ap preche sou tout kalite tip de bagay sou rezo sosyo an, des hommes ki di ke yo se pastè, yo se apot, yo se pwofèt, yo se evanjelis, yo se doktè. Mwen se Béatrice Jean Pierre k ap pale ansanm avèk nou. Jodi an, mwen chita, mwen t ap pase yon tan nan meditasyon, nan lapriyè, paske mwen te gen yon 7 jou de priyè, mwen fini, mwen rekòmanse yon lòt 7 jou ankò. Epi, inivè lan, Dye, Kris la, t ap ansenye m de sa ki inivè lan, sa ki Bondye, sa ki kreyatè lan. Paske nou nan konfizyon de Bondye, nou nan konfizyon de Jezi Kris, nou nan konfizyon de Yahweh, de Yehova, de Yeshua, Hamashiach, de Mesi, yon pakèt istwa, yon pakèt konfizyon ke relijyon mete nan panse nou, paske chak relijyon yo vini avèk yon antite, yon pèsonaj, gen k rele Letènèl, gen k rele Bondye, gen k rele Jezi, gen k rele Kris la, gen k rele l Emanyèl, gen k rele l David. Chak moun ba l yon non, gen k rele l Jewova, gen k rele l Mesi, gen k rele l Yeshua Mashiach. Chak moun pote yon non ki fè yo plezi nan kò gwoup rasanbleman yo, paske chak antite sa yo gen yon gouvènè, yon gouvènant ki vini avèk modòd pa yo, ki vini ak non pa yo, ki kreye pwòp bib pa yo. Paske chak relijyon sa yo gen bib pa yo. Lè nou pran Temwen de Jewova, lè ou pran Mòmon, lè ou pran moun mizilman yo, lè w pran moun ki nan pati Izrayèl yo, ok? So, an nou fè yon kanpe de la. Jodi an, m ap gade figi des hommes de Dieu, des pasteurs, ke Ayiti nan yon kriz depi an 2004. Depi an 2004, Ayiti ap andire des difficultés atravè politik, atravè enstitisyon edikatif nou, atravè de tout bagay k ap dirije nan peyi an, ke relijyon yo plis baze de yon gè, yon gè a loral, yon gè de prezantasyon pou fè yo wè se yo menm, kote ke y ap mennen yon gè sou rezo sosyo a, youn ap goumen ak lòt, youn ap joure lòt, youn ap antre nan vi pèsonèl lòt, youn ap di se dyab, ou se ougan, ou se manbo, lòt la ap di lòt la se masonlòj. E ke jounen jodi an, se kont Trump deside koupe TPS yon pakèt Ayisyen, jounen jodi a m ap gade de pastè ap bat pou yo wè si yo kapab met tèt yo ansanm pou yo fè yon 3 jou de priyè kont Trump. Sa fè m mal pou valè moun ki mouri, valè legliz ki fèmen nan peyi an depi 3 zan, depi 4 an. Pa gen eleksyon nan yon peyi, prezidan mouri nan yon peyi, manifestasyon, moun ap kite kay yo, bandi pran tout zòn, tout moun ap kouri, ou pa t janm wè kote yon pastè te lanse yon 3, 4, 5 jou de priyè pou gang yo kapab fè lapè, pou dezame yo espirityèlman e fizikman, pou yo tonbe malad oubyen malè rive yo, pou pèp la kapab libere. Men, kon Trump pale de TPS, kon Trump pale de TPS, kote ke li anile tout TPS moun, e l ap depòte moun pou antre lakay yo. Tout pastè tonbe pale de peyi ki leve kont Ayisyen, men yo bliye valè masak ki sot pase ane dènyè an 2023, 2024 kont pèp Repiblik Dominiken, kote ke yo t ap bat yo, maltrete yo, depòte yo pa mas e pa pakèt. E jodi an, mwen vin wè vrè vizaj pastè legliz. Ou menm ki se kretyen, ki se kretyèn, li lè li tan pou reveye konsyans ou, li lè li tan pou reveye nanm ou, li lè e kote ou e ta pou koute te na pou ni ya se na ni ya la pati na ti na ou te ta pa ni wè se na ou ta pa ni ni ya kou ni ya ti na ou. Li lè li tan pou nou reveye. Li lè li tan pou nou konnen egzakteman kisa relijyon ap pote pou nou. Li lè li tan pou nou konnen èske òm de Dye sa yo se son de òm de Dye ki gen apèl, ki gen misyon vrèman pou libere yon pèp. Yo pa konnen anyen de peyi k ap kraze, yo nan entènasyonal la, yo pa janm leve kanpe kont konfrè nou yo, y ap bat, y ap asasinen. Yo just ap fè legliz maten, midi, swa, yo sou tout rezo sosyo, yo konekte, moun ap tande yo, moun ap lapriyè, y ap fè mirak, y ap ranmase dim avèk ofrann. Jounen jodi an, kou Trump kanpe an favè yo, paske Trump kanpe pou l depòte tout moun ki gen TPS. E majorite moun ki anndan legliz, se moun ki pa gen papye, majorite. Majorite moun ki anndan legliz yo, se de moun ki te sou TPS, k ap travay trè di, k ap pote dim e ofrann. Jounen jodi an, defè ke pastè yo tande ke yo pral depòte Ayisyen k avèk TPS, yo gentan konnen ke legliz la pa pral gen moun ankò, yo pa pral ranmase dim ak ofrann, yo p ap ka peye bil machin yo, yo p ap ka peye bil kay yo ankò, paske se te sou do pèp la ki pa gen papye. Majorite Ayisyen yo, lè yo te ann Ayiti, yo te konn ap priye nan non Kreyatè inivè zansèt yo. Kou yo rive aletranje, yo antre anndan legliz, y al konvèti. Poukisa y al konvèti? Paske yo bezwen papye, yo bezwen antre nan yon kominote. E vwala ke yo antre nan kominote sa a, kominote sa a pa pran yo an konsiderasyon si yo pa ka peye kay, pitit yo pa ka al lekòl, yo pa ka manje, mari yo pèdi djòb, yo p ap met ansanm pou yo anfème kay pou moun sa yo, yo p ap met ansanm. pou yo bay moun sa manje, men depi moun nan te an Ayiti, kou l rive aletranje li se kretyen. Li bliye kiyès li ye, li bliye orijin li, paske l ap chache yon nèg oubyen yon fanm pou l marye, pou l kapab jwenn papye pou l rete nan peyi Etazini. M ap di w sa. Wadèvè moun ki vann nanm ou pou rezidans, pou papye, pou lajan, ou pa retounen bak vin chache vrè Bondye w la, vrè inivè, vrè kreyatè pa w la, ki sou tè de benediksyon, tè lavi a, vrè tè Izrayèl la, ou okipe moun ki fè w al konvèti, fè fake maryaj, pran de seri de chòche, de lougawou anndan legliz k al kache nan peyi blan, k al kache dè dyab, moun nan di li marye k pa gen respè, k pa gen dignite. Li marye pou yon bout papye. Paske li rive Etazini, l kouri antre anndan yon legliz. Li bliye si kreyatè inivè zansèt li yo ka fè tout bagay pou li. Jodi an, mwen santi sa fè m mal e sa fè m oblije fè mesaj sa pase. Pou dat y ap maltrete Ayisyen, y ap fè depòtasyon pa pil pa pakèt, y ap depòte nwa yo, Ayisyen yo. M pa t janm tande yon pastè te di ke l pral antre nan 3 jou de priyè, Ayiti kraze, pa gen lekòl, pa gen inivèsite, pa gen anyen, tout pastè ap fè kil lakay yo jou dimanch, yo tout sou rezo sosyo, y ap preche, youn ap goumen ak lòt, youn ap desann pantalèt lòt, youn ap desann soutyen lòt, youn ap desann boksè, m pa konn ki rad ki sou yo, paske se son des femmes ke yo ye, paske yo joure plis ke fanm yo, yo pale plis ke fanm yo, se de pastè ak talon kikit ke yo ye, zong makiye, bouch woze. Moun sa yo, yo pa homme de Dieu pou mwen, yo pa ebranle Sentespri, m pa janm tande yon mesaj yo ki pou ranpli m, ki pou ranpli m par le Sentespri inivè kreyatè lan. So, se de moun mwen toujou m pa janm ka tire leson nan yo menm, paske se de sotiz ke y ap pale, se blabla y ap blabla, goumen antre yo menm, e pibliye, avili des hommes et des femmes legliz. Jounen jodi a ou gon pakèt moun ki anndan legliz ou, ki pa kretyen, ki met pantalon, ki met akrilik, ki met fo cheve, yo pote dim, yo pote ofrann, ou asepte. Epi jounen jodi a ou fè konnen ke gon kategori de moun, de fanm ki di yo se kretyen, w ap kritike yo paske yo mete fo cheve, yo makiye, yo mete akrilik. Pa bliye, se pa tout moun k ap di Senyè k ap eritye wayòm syèl la, se pa tout moun ki anndan legliz ou ki kretyen, se pa tout moun ki anndan legliz la. Yon legliz pa ka ranpli a 300 moun, 400 moun, oubyen 50 moun, 60 moun, pou met nan tèt ou tout dwe kretyen. Non, pifò se payen, menm ke yo konvèti, yo batize, pifò se payen, yo anndan asanble a, paske gon kò gwoup malfektè, asasen, kriminèl ki nan vodou, k ap voye nanm, k ap voye zonbi, k ap tiye, k ap lage dyab nan bitasyon. Di moman ke vodou sa a, li pran plas ke li dwe pran antanke espirityalite pur, legliz deja kraze paske legliz pa gen pwisans ankò. Paske legliz la manke pwisans, kounye a legliz se pral fè yon kominote priye pou tps, paske tps la, yo revoke tps la, yo pral pèdi enterè yo, yo p ap jwenn fidèl vin legliz yo ankò, yo p ap jwenn fidèl pote lajan ba yo ankò, yo p ap ka peye bil legliz la, yo p ap ka fè gwo chato ke yo gen pou yo fè pou konstwi nan peyi blan k pa peyi yo a, yo p ap ka bay madanm yo zo machin pou yo achte de seri de bagay, met pitit yo nan gran kolèj. Ayisyen kale je nou. Poukisa se kounya lè Trump, pou dat Trump ap pale de tps, de depòtasyon? Depi avan Trump prezidan, poukisa legliz pa t gentan priye bloke enèji Trump t ap vin avè l pou tps la? Paske avan Trump vin prezidan, se nan Lèzetazini nou ye, nou konnen Trump t ap vin depòte Ayisyen. Nou konnen Trump te gentan di tout sa l pral di. Kòman fè se lè dat la rive ke nou pa t kwè? Nou panse Trump se blabla l t ap blabla. Enben, m ap di nou, lè a rive pou desantralizasyon an fèt nan lemonn antye. Lè a rive pou tout sa t sanble rasanble. Se pa Trump ki deside depòte moun, mwen di nou sa. Se pa Trump ki deside depòte. Se yon lè ki rive pou pèp Izrayèl la ki t ap mache frite, kay lòt nasyon, kay Babilòn, pou yo kite Babilòn, pou yo antre lakay yo. E gen nan Ayisyen ki gen tps, ke yo di yo pral depòte yo la, ke y ap voye an Afrik, paske se la yo te sòti. Ce sont des Africains ki renkane, k ap retounen back tout kote nan mond lan an Afrik. Des Noirs Haïtiens ki fèt sou tè Dayiti, men ki pa pitit tè Dayiti, ki se pitit Afrik k ap tounen an Afrik. Depòtasyon sa, kòman l pral fèt? Sonje m di nou, se yon depòtasyon masiv contre les Noirs. Paske teritwa yo, se de teritwa ki pèdi dans limanite e k ap refè sifas yo. E chak moun ki renkane, ki ta sipoze nan plas qu'il faut, yo sipoze nan plas yo. Sonje byen mwen di nou, se legliz ki fè nou konnen ke lè yon moun mouri l pa ka renkane. Se legliz, la religion k ap ba nou manti. Si legliz pa t ap ba nou manti, Jezi Kris mouri. Yo di Jezi Kris mouri, li resisite byen vivan nan lanmò l. Men li di ke li kite Sentespri l nan lavi w, ki se yon renkanasyon de Kris la ki anndan w. Nou bay pèp la tout kalite mansonj. Jodi an, lè nou fè pitit kòm kretyen, nou di ke nou dòmi si pa t gen renkanasyon. Poukisa lè nou dòmi, Lespri de Dye di nou rele pitit nou Abwaram, rele pitit nou David, rele pitit nou Debora, rele pitit nou Samyèl, rele pitit nou Jeremi, rele pitit nou pwofetès Estè. Pou ki rezon nou menm moun legliz, si pa t gen renkanasyon, Poukisa Dye bay revelasyon a des hommes et des femmes chrétiennes pou bay non des ansyen moun ki te dan la Bib ki mouri pote non pitit yo? Jodi an nou gen lontan nap bay pèp la manti. Mwen pa janm di nou anyen. La verite pral fè sifas. Verite pawòl Kris la Li sa a, verite pawòl lamè gen pou l jayi nan lespri, nan lanmou, nan lapè, nan linyon de tout pitit li yo ke yo te anchene an esklavaj espirityèl e mantal pou domine yo antanke vrè pèp Kris la. Jodi an m ap di nou sa, sa k ap pase nan limanite se yon lè. Se yon bagay ki ekri deja. Pa gen moun ki ka bloke anyen. Ou te mèt te fè 41 jou jèn. Ou te mèt te fè 21 jou jèn. Ou te mèt te fè 3 jou jèn Estè. Pa gen anyen ki ka bloke le plan de Dieu, le plan linivè. Se yon lè ki rive, ou te mèt t al fè 41 jou jèn kòm pastè pou bloke destine Bondye, vrè Dye a, pou vrè pitit li yo ki depapiye kay Babilòn, pou yo retounen lakay yo. Ou pa ka bloke sa Bondye gen plan la ladan l. Si se pa t pou sa, nou t ap bloke gang yo deja nan peyi a. Nou t ap fè sifas deja ak anpil kriminalite nan peyi Dayiti. Okontrè, se pòt legliz nou ki fèmen. Okontrè, se mawon n al mawon Chili, Brezil, Meksik, Repiblik Dominikèn, Lèzetazini. Ti grenn moun ou jwenn ki rete ann Ayiti yo, se paske poko gen posiblite pou yo ale, pou yo kite peyi a ki fè yo la. Men si te gen yon posiblite menm jan a Lèzetazini te bay Biden, yo ta prale. Menm jan lòt kote t ap ouvri pòt gratis, yo ta prale paske tout Ayisyen pa vle wè Ayiti, laplipa ladan yo. Jodi an m ap fè nou konn yon bagay. Tout sa ki sanble dwe rasanble. Revèy espirityèl 3 jou priyè sa se Ayiti li t bezwen l. Se Ayiti, se pa pou Lèzetazini pou nou chita kole dèyè nou, anndan chato nou, Lèzetazini. Gran pastè yo m ap pale avè nou k ap bay pèp la manti a. Se Ayiti ki bezwen priyè lan. Se pa Etazini, se pa Trump ki bezwen lapriyè lan. Se Ayiti ki bezwen lapriyè sa a deklanche tout yon revèy espirityèl dè pastè, dè òm espirityèl, dè fanm espirityèl, dè vodouyizan, masonlòj, fè yon sèl linyon nan yon jou, nan 3 jou, kote ke nou pa fè okenn bagay an ipokrizi, ni boule maji, ni adore estati, idòl taye. Vye imaj taye, vye manman Mari ki pa pale, vye papa Sen Pyè ki pa pale, vye bagay legliz katolik yo. Fè on sèl nan kò Kris la ak lafwa. Se pa dèyè mirak pou n ale non, nou pral rekonèt nou antanke dè dye, antanke dè Elohim de Kris la ki fèt ak imaj e a resanblans inivè le Dye solèy la, kote ke nanm nou se Kris la, lespri nou se revèy konsyans nou. Kote ke n ap met tèt nou ansanm, antre an Ayiti, mache nan tout zòn, fè yon mach spirityèl de konsyans e de liberasyon, mache nan tout andwa mistik yo, pirifye, netwaye, retire fòs demonyak, satanik, ke moun yo al tiye bèt, fè sakrifis, al dèyè boul bòlèt, al tiye moun, al fè krim. Toutotan nou pa renmen peyi nou, nou pa renmen zansèt nou yo, nou pa renmen libète. Jounen jodi a, m ap tande pastè Malory k ap pale de Ayiti kounya, ki se premye pèp nwa ki pran endepandans. Ça me fait rire, pastè Malory, ça me fait rire. Paske m tande w plizyè fwa kote ke w ap pale, w ap pale de zansèt nou yo, w ap pale de Jean-Jacques Dessalines, w ap pale de ansyen moun ki te mouri pou bay endepandans. Jounen jodi an, Tchonfò pale de endepandans kòm premye pèp nwa ki pran libète. Se di, hein, pou dat sa ou pa t janm pale pou te rekonèt ke nou se yon pèp ki pran endepandans nou, ke tout kote ap imilye nou, tout kote ap rejete nou. So, se kounye a w wè sa? Li ta bon pou n te ansenye pèp la konnen ke yo se premye pèp nwa ki pran endepandans. Sitiyasyon y ap viv la pa bon. Nou te dwe fè l lontan. Se pa kon Trump vini ak dosye tps, nou wè bouda nou koud, nou pap ka peye bil nou, nou pap ka manje, nou pap ka fè de seri de bagay. Kounye a nou pral fè pèp la antre nan 3 jou priyè pou tps ki pral cancel, ki deja cancel deja. M ap di w pastè Malory a tout pastè Gregory Toussaint. Lè revèy espirityèl Ayiti a rive. Lè revèy libète Ayiti a rive. Si nou pa rete trankil ak blofe pèp la pou enterè, pou lajan pòch nou, pou bilding nou, pou kay nou, pou machin nou, pou n peye taks nou, paske nou gen anpil bil Lèzetazini. Se malere, malerèz ayisyen ki pati, ki kite fanmi yo ann Ayiti, k al chèche kreye yon kominote ansanm avèk nou, k ap chante, k ap priye. Men jounen jodi a, kote priyè nou yo? Pou valè priyè, pou valè lajan, 1000 dola, 2000 dola, 3000 dola, chèk ap bay, ofrann ap bay, pou n al fè gwo tanp pou Jezi Etazini. Kounye a, men Jezi fè Trump cancel tout tps kote 41 jou jèn pastè Gregory yo. Majorite moun ki fè 41 jou jèn, se de moun ki gen tps, ki t ap travay, ki potko gen green card rezidans yo. Kote priyè sa a? Kote priyè 41 jou jèn yo pastè Gregory Toussaint, ke fidèl yo konn ap fè? C'est sûr que antanke yon homme de Dieu, ou gen kapasite pou bloke tout enèji negatif, ou gen kapasite pou bloke tout sa k ap vini anvè pitit ou yo k ap sèvi lakay ou. Mwen menm, si m ta yon femme de Dieu, mwen gen yon asanble, mwen gen de pitit espirityèl ki avèk mwen. Fò m kapab bloke tout vye enèji pou yo. Fò m gentan prevwa kisa k pral rive pou m fè, pou m gentan aranje chita yo. Se pa pandan bagay la rive a, kounye a pou m ap chache moun sou Zoom tout kote pou 3 jou jèn. Pou tèt pèp la, pou dat pèp sa ap maltrete, pou dat pèp sa ap imilye, pou dat gen depòtasyon, pou dat y ap voye Ayisyen tounen, pou dat pitit Ayisyen, Ayisyèn yo, Black Ameriken yo nan prizon. Hein? Inivè ale avè m Lèzetazini, mwen menm m pa vwayaje nan avyon ale Etazini. E m pa kwè m ap rann Etazini sèvis sa tou. Ok? Inivè vwayaje avè m pou m al vizite de timoun ki chwazi, ki nan prizon, de timoun black ameriken, black ayisyen yo, kote ke se yo menm plis ki nan prizon avèk pèp tayinos, pèp, non, pèp latino yo. Se plis espanyòl yo, Spanish yo, avèk black ameriken yo, se pitit yo, se mari yo, se ras yo ki nan prizon. Prizon se moun sa yo sèlman ki gen ladan yo. Nou pa janm poze tèt nou kesyon, poukisa prizon se Spanish yo, se blak ameriken yo, se moun nwa yo ki fè prizon Lèzetazini, ke raman pou jwenn yon ameriken nan prizon, yon pitit ameriken tiye yon moun pou yo mete l nan prizon menm jan avèk nwa yo. Nwa yo yo menm, whatever sa yo fè, blan mete yo nan prizon. Y ap mache, blan pa renmen fòm figi yo, l rele lapolis pou yo. Yo nan yon lakou, blan rele lapolis pou yo. Nou pa janm make Pou dat homme de Dieu sa yo nan peyi etranje, pou malè toujou ap rive pèp nwa, pou pitit yo toujou nan prizon, pitit yo nan fimen kokayin, fimen bòd, timoun nan fini kolèj li. Nou pa remake ke lapriyè yo manke fòs, yo manke pwisans paske nou dan la, nou dan la, kòman m ka di sa, nou nan mansonj, nou nan e, nou nan e, Nou nan mansonj, nou pa nan vrè sans nou, paske nou pa priye avèk le vrè Dye, tè Dayiti. Nou pa priye avèk vrè Dye pèp nwa. Chak peyi gen Dye pa yo, chak peyi gen kilti pa yo, chak peyi reprezante Dye pa yo nan fason ou d'une autre. Jounen jodi a nou pran pa nou yo, nou jete, nou di yo se baka, yo se dyab. Ebyen mwen menm yo t ap ansenye m yè swa, yè samdi an, kisa k satan, kisa dyab, kisa k lisifè. Yo fè m konnen satan avèk dyab la, se de pèsonaj diferan, se de moun diferan. E pou konnen satan oubyen pou konnen dyab la, pou konnen lisifè, se atravè de reptilyen, atravè de zòm mechan ki sou latè, k ap tiye, k ap bonbade, k ap detwi, k ap dechèpiye. Paske satan rizye, li pa gen fòm, li pran figi moun ke li vle. Jodi an nou pa ansenye popilasyon an verite de la Bib. Nou konnen ke anndan Bib la, pèp Bondye a gen pou l dispèse, pèp Bondye a gen pou l kite, pou l kite Kanaran. Pou l kite Lejip pou l antre Kanaran, nou konn sa deja. Nou konnen ke peyi etranje Babilòn nan, se peyi Ejip ke li ye, paske se peyi esklav, kote ke y ap fè w travay, ou pa wè sa w fè a lajan, w ap achte bèyof ou bèl kay, bèl machin, ou pa gen kòb vrèman, e ou menm ou renmen kredi, ou renmen fè moun wè, ou chita ap achte kay 1.1 milyon, w ap achte machin 300, 400 mil dola, w ap achte sesi, w ap achte sela, epi kounye a ou pral travay, menm ke pitit pitit ou ta travay, li p ap janm ka fin peye blan kay sa, li p ap janm ka fin peye blan sa machin nan. Jodi an kounye a, Bondye bezwen sove nou, pou nou vin antre nan vrè wayòm nan, pou nou antre nan tè pwomiz lan, pou nou antre nan lach la. Kounye a nou pral fè 41, nou pral fè 3 jou jèn poutèt tps Trump koupe. Poukisa? Paske tps la pa nan avantaj nou. Se kounye a nou konnen nou se premye pèp nwa ki pran endepandans, nou pa t janm fè listwa peyi Dayiti, okontrè se priye n ap priye pou n di tonbe dyab, se priye n ap priye pou n chase demon e zansèt nou yo nan peyi an, pou n ap di aba Desalin, aba sesi, aba sela, sa, chak moun ap di yon bagay ki movè. Kounye a, pandan Trump koupe tps, nou rekonèt ke nou se premye pèp nwa ki pran lendepandans sou latè. Nou konn istwa nou kounye a. Kounye a n ap antre nan listwa avèk pèp la, ke nou pa t janm fè pèp la renmen peyi l, renmen fyète l, paske n ap priye pou viza pou yo, n ap priye pou yo jwenn maryaj, pou yo jwenn yon nèg pou yo marye, n ap priye pou yo gen kay, n ap priye pou legliz la konstwi, men jamè fè yo fè priyè pou peyi yo, pou yo rekonèt ke yo se premye pèp ki pran endepandans, men kòman pèp dwe fonksyone, pa janm ka genyen yon pastè, yon homme de Dieu, kòm yon prezidan, kòm yon senatè, kòm yon depite, kòm yon minis. Se toujou vapa, masonlòj, katolik, gangan, ki toujou prezidan, ki toujou ki toujou minis, ki toujou senatè, ki toujou depite. Kote pwisans Letènèl la? Kote pwisans David la? Kote pwisans Moyiz la? Jounen jodi an, nou pran yon pèp n ap maske, mete bèl kostim, bèl kostim sou nou, bèl mikwo, bèl grenn soulye nan pye nou, linèt nou menm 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 se linèt de mak nou met nan je nou. Kounye a, n ap pran yon pakèt moun zonbifye. Kounye a, kou dyab la sòti pou l vale nou, nou kòmanse pral fè priyè, men nou bliye si dyab la te nan mitan nou, n ap manje lakay li, n ap dòmi, nou pa t konn Trump te gen pou l trayi nou, nou pa t konn Lèzetazini te gen pou l trayi nou menm jan a Repiblik Dominikèn, kote Bondye pa t gentan fè nou konnen ke y ap dispèse nou, Bondye pa t gentan revele nou, fè yo konnen yo pral depòte nou, Bondye pa t gentan fè nou konn sa deja. Se kritike m t ap kritike, mache di moun manbo, di moun dyab. Ok, lespri de inivè de kreyatè te gentan fè nou konnen ke yo pral depòte. Yo pral depòte nou pa mas dans le monde entier. Lafrans, Kanada, Etazini, Repiblik Dominikèn, nou pa t konn sa pastè yo. Men nou bay manti. Nou pa ka priye le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob pou nou pa t konnen ke yo ta pral depòte tout fidèl nou yo, ki gen tps yo. Nou bay pèp la manti. Paske nou te fè pèp la konnen yo pral nan syèl, yo pral nan anlèvman. Enben se anlèvman an ki rive la wi pastè, ou bliye sa? Se anlèvman an, tout sa ki pou Bondye yo ap tounen bak. Se anlèvman an pastè! Pastè Malory a pastè Gregory se anlèvman an. Se anlèvman! Anlèvman se pa nan syèl ou t ap moute. Se retounen, se desantralizasyon retounen bak nan tè pwomiz la. Se sa k vle di anlèvman. Nou menm nou te biliv ke anlèvman se kanpe n ap abiye tout an blan epi y ap voye nou anlè. Non! Sa se anlèvman mon fils. Sa se anlèvman. Sa se anlèvman pastè. Se Ayiti ou ka sèvi vrè Dye a, vrè Kris la. Se Ayiti ou pral konn sa k rele plante. Se Ayiti ou pral konn sa k rele konstwi. Se Ayiti ou pral konn sa k rele lanmou. Se Ayiti ou pral konn sa k rele pataj. Nan peyi kote w ye a ou pap konn sa k rele lanmou, ou pral konn sa k rele divizyon, hèn, jalouzi, goumen pou lajan, fè yo wè se mwen k ap konstwi bèl tanp, bèl kostim, bèl mikwo, bèl kravat, bèl machin, bèl kay, paske nou nan konpetisyon. Se Ayiti moun ka sèvi Bondye pastè. Depi w aletranje ou pa ka sèvi Bondye. Majorite fidèl ki anndan legliz nou yo divòse. Majorite timoun ki anndan legliz nou yo pa gen papa ak manman, manman yo separe ak papa yo. Majorite fidèl ki anndan legliz Lèzetazini se son dè fanm divòse e dè zòm divòse. Dè moun ki pa menm ka jere fwaye yo, pitit yo yon bò, madanm yo yon bò, yo yon bò. Se sèlman Ayiti fami rete trankil. Li ra Pou jwenn an Ayiti, fwaye kraze, ou toujou jwenn malgre sa pa bon, nèg la pap travay, mizè, yo toujou ret ansanm pou yo fè edikasyon pitit yo. Raman, pou jwenn yon papa abandone pitit la, l fè wout li, li kite se manman an k ap bourike. Menm ke nèg la pap itil anyen nan kay la, li stil toujou nan kay la kòm papa. Menm ke manman pap itil anyen, papa stil pral fè mason, li pral pouse bourèt, li pral fè chany, li pral vann, li pral fè tout kalite bagay pou l fè edikasyon pitit li. Jounen jodi an, fò nou kite ipokrit, fò nou kite mechanste. Se pa pandan Trump lage nan tout dada moun tps yo ak moun Biden yo, yo koupe ti kat, yo koupe tout bagay, kounya pou pastè Malory ak pastè Gregory Toussaint wè ke pèp la nan nesesite Bondye pou yo antre nan kèlke jou jèn, paske tout peyi pa ka ap imilye yo konsa, yo se premye pèp nwa ki pran endepandans pou dat pèp sa ap soufri sou latè. Se kounya yo rekonèt ke nou se premye pèp nwa ki pran endepandans, nou pral met tèt nou ansanm, nou pral priye Bondye pou Bondye ka fè Trump retounen sou desizyon l pou l ba nou tps la, pou l fè tout fidèl yo retounen bak travay pou yo peye dim ak ofrann. Men depi dat sa, Sentespri pa t di nou sa? Pou dat sa Sentespri pa t di nou sa, pa t revele nou sa, epi n al pran kòb pèp la, n al konstwi gwo chato legliz. E chak legliz sa yo pou moun yo antre yo gon pas y ap peye. Se sa k bèl la. Ou fin depanse lajan w pou konstwi legliz la, kounye a pou antre anndan legliz la, gen yon stasyon chak kote w pase pou peye pou w antre anndan legliz la. Legliz ki fin konstwi avèk kòb ayisyen. Legliz ki fin konstwi avèk dim, avèk ofrann, avèk ofrann de Salomon, anvlòp pou gerizon, pou vwayaj, pou maryaj. Jodi a, se kounye a nou pral fè priyè pou moun yo yo cancel tps yo a. Mwen nou menm, kretyen, fidèl yo, ki ap mache al tande pastè Gregory a pastè Malory a tan dot pastorès fanm tou vòlè mafya k ap flanke moun deyò anndan legliz yo, m t ap kite legliz la. Poukisa depi oparavan yo pa t fè priyè pou nou te gen papye? Poukisa depi opavan yo pa t bloke pou yo te ba nou rezidans? Gen moun ki gen 10 an ak tps. Gen moun ki gen 20 an ak tps. Gen moun ki genyen 16 an ak tps. Gen moun ki gen 3 zan ak tps. Poukisa pastè sa yo pa t fè nou gen rezidans nan peyi a, kreye kominote pou nou, mete lwa pou nou? Kreye kominote, kreye lwa pou nou. Lè ameriken kanpe anfas nou pou yo konnen yo gon pèp ki kanpe anfas yo, gen de bagay yo pa ka fè, menm jan avèk pèp latino ki te kanpe tou dènyèman k ap fè manifestasyon nan bouda Trump lan. Hein? Poukisa depi dat sa pastè yo pat kanpe pou nou? Se jodi an la tout pastè ap pale oh pou nou sispann ògèy, sispann divizyon, sispann pale youn mal sou rezo sosyo a, kounye a se pou nou met tèt nou ansanm, pou nou rasanble, pou nou lapriyè, pou nou wè si Bondye ka sove Ayiti. Kounye a nou bezwen Bondye pou Ayiti, an verite Bondye pap reponn nou, paske nou se ipokrit. Ayiti ap tann nou lontan. Ayiti ap tann nou lontan. Ayiti ap tann nou lontan e nou se de moun, de òm de Dye ke Ayiti vomi. Nou se de òm de Dye ke Ayiti bay mesaj pou nou deja ke Ayiti vomi nou l pa bezwen nou paske se enterè nou tap chwazi kay blan. Nou te panse ke kay blan ta pral dous pou nou pou tout tan gen tan. Nou te panse legliz nou tap toujou gen kantite moun nou bezwen pou n ranmase dim ak ofrann. Nou te panse nou tap toujou rich sou tèt pitit vrè kreyatè inivè zansèt mwen yo. Lè a rive nou mechan mafya yo. Map di nou sa. Se Beatrice Jean Pierre. Le vrai Dieu de l'univers di nou se ipokrit. Li vomi nou, li rejte nou, li pa bezwen nou ankò. Paske nou tiye pitit li yo atravè de ansènyeman ògèy, jalouzi, hèn, mansonj, lipokrizi. Dye voye mesaj ban nou deja. Nou pa resevwa l. Mwen menm mwen di nou ankò yon twazyèm fwa, oubyen yon katriyèm fwa, oubyen yon senkyèm fwa, Bondye di li vomi nou, li pa bezwen nou ankò. Inivè lan di l vomi nou, de pastè, blofè e mafya. Bondye vomi nou deja pou Ayiti, li pa bezwen nou. Bondye pa bezwen nou pou Ayiti. Nou gen kapasite, nou gen oga, nou gen vwa ke nou te ka fè pase dan limanite pou nou sove Ayiti. Ayiti pa t ap kraze konsa. Ayiti pa t ap gentan kraze konsa si tout legliz ayisyen te mete tèt yo ansanm menm jan nou te kanpe pou nou te fè mach pastè Gregory nan peyi a nan lemond antye pou tout ayisyen te mobilize voye yon sinyal menm jan nou wè sinyal la te pase an Boukina Faso pou Ibrahim Taore. Si nou te fè l pou prezidan nou ki mouri a kòm pastè kòm lidè. Lemond antye t ap respekte nou. Paske nou pi plis ke sa ki deyò yo. Se nou k gen mikwo, se nou k gen TikTok, se nou k gen YouTube, se nou menm ki gen chèn televizyon, se nou menm ki gen chèn radyo. Nou gen prèske 20 a 50 mil moun k ap swiv nou. E dè milye moun k ap tande nou, ki kwè nan nou, dè fidèl, dè gwo moun ki kwè nan nou. Men, si nou te kanpe, menm jan pastè Gregory te kanpe, nan tout peyi a dan lemond antye, pou l te fè mach, yon souf pou Ayiti sa. Li te mobilize tout blak, tout nwa, avèk konsyans yo, pou fè yo rekonèt yo kòm premye pèp nwa ki pran endepandans yo. Jodi an, sa k rive Ayisyen Lèzetazini e ki pral rive yo Lafrans, ki pral rive yo Kanada, ki pral rive yo Bèljik, ki pral rive yo nan lòt kote a, pa t ap gentan rive. Si legliz te kanpe, menm jan avèk pèp Boukina Faso a, menm jan a pèp Benen an, menm jan a pèp Mali, menm jan a pèp Kongo, menm jan a pèp dan lemond antye kote ki gen Afriken, pèp nwa kanpe pou Ibrahim Traoré, ke yon blak ameriken kanpe pou l fè l konnen ke akize l kòm moun k ap dechèpiye lò peyi an, k ap fè pèp la mal. Lemond antye kanpe. Lemond antye kanpe pou Ibrahim Traoré. Yo lanse yon mesaj. Kounye a ameriken pa ka fè frekan a Ibrahim. Lafrans pa ka fè frekan. Lòt peyi ki ta bezwen Lafrik la p ap ka fè frekansite ankò paske yo gon pèp ki ka mobilize lemond antye. Men nou menm Ayisyen, Nou Lafrans, nou Gwadloup, nou Matinik, nou Giyàn, nou Kongo, nou Chili, nou Meksik, nou Brezil, nou Almay, nou Angletè, nou tout kote nan mond lan. Pa gen nou youn ki janm rasanble menm sou TikTok la pou nou fè yon revèy de konsyans a limanite, pou nou sone yon kri dalam, SOS pou Ayiti. Jodi a, nou pral kanpe pou nou fè 3 jou jèn pou ti pyès moun yo kanpe. Nou mechan! Nou pi rèd ke Izo! Nou pi rèd ke Lanmò 100 jou! Nou pi rèd ke Jeff Kanaran! Nou pi rèd ke moun nou rele teworis yo nan peyi Dayiti. Paske nou se de teworis ki fonksyone ak lespri, ak nanm moun pou nou brize, manje, souse nanm yo. Nou se de dyab a kòn. Pou dat Ayiti ap bezwen, pou dat Ayiti bezwen SOS nan men pastè yo, nan men òm legliz yo, moun ki gen ora yo, moun ki ka pale pou lemond tande, moun ki gen pwisans, ki gen otorite, ki rankontre ak senatè, ki rankontre ak depite ameriken, ki rankontre avèk tout prezidan ki gen kapasite yo. Jodi a, Pastè Gregory, kisa w enplante nan nouvèl Ayiti a? Kisa w pral fè pou latè Dayiti? Ke ou se premye moun Dye bay kapasite ak dimansyon, Pastè Gregory. Ki ba w kapasite ki leve w an dinite pou sove Ayiti. Kisa w fè pou Ayiti? Yon souf pou Ayiti, 41 jou jèn, fè yon bèl tanp Lèzetazini ki pa peyi w, paske w gon paspò ameriken. Jodi an w ap pase yon pèp nan betiz. Pastè Gregory. La voix du peuple c'est la voix de Dieu. Si w gen tout kalite moun sa yo dans le monde entier ki ka tande w, ou te ka sove Ayiti. Ayiti pa t ap gentan kraze brize konsa. Ayiti pa t ap gentan nan eta fatra santi ke l te ye a. Men se paske nou t ap chache pouvwa. Nou t ap chache pouvwa. Tout rèv nou ke n ap vin prezidan an 2030. Se pwofesi sa yo ba ou an Afrik. Ke n ap vin prezidan an 2030. Ke legliz gen pou l pran Ayiti. Non, se pa vre. Se le vrè rit sakre, inivrè, le vrè rit. Awawak, les avatars, les senk kasika, les senk wayòm de Dye. Pa blofe pèp la. Gen moun Bondye sou tè a tou. Gen des femmes et des hommes de Dieu ki pa anndan legliz. Gen des femmes et des hommes de Dieu que Dieu chwazi, ki gen men Bondye sou yo e ki tande ke Bondye ap itilize pou Ayiti. Bondye di l vomi nou. Se poutèt sa l al pran tout moun nan fatra pou l sove Ayiti. Kote 41 jou jèn yo? E te pou Ayiti ou t ap fè yo? Non, se kont baka, kiyès ki baka? Kote w ye a, Babilòn kote w ye a, se yo dyab la, se yo k lisiferyen, se yo k gen transfòmasyon bèt reptilyen, bèt sèpan. N ap fè pèp la priye sou nanm ni sou astral li. Nou fè pèp la ap chase zansèt li. Nou bay manti. Pa kont, n ap itilize lenèji tè a. Nou manje manje nan tè a. N ap itilize enèji lè a la, san lè a la nou pa ka espire. N ap itilize lenèji dlo. San dlo a, san san nou, nou pa ka fonksyone. N ap itilize lenèji fe, ki se le kreyatè, le solèy. N ap bay pèp la manti. Pa kont, nou fè yo ap rele yon Dye d'Izrayèl. Yon Dye de Jakòb, yon Dye de Matye, Mak, Lik, Jan. Tout sa yo se son de pwofèt Babilòn. Pa t janm gen non pwofèt sa yo te egziste. Le prophète, les apôtres de Dieu ke nou rele apot Matye, Mak, Lik, Jan, se son des apôtres Babilòn legliz katolik. Se sa fè w ap wè anndan legliz katolik la, yo kreye des images, des statues pou fè konnen kiyès yo ye. Men nou menm, nou se pitit Babilòn nan. Malgre n ap kritike legliz katolik, nou kwè nan Matye, nou kwè nan Mak, nou kwè nan Lik, nou kwè nan Jan, nou kwè nan apotre Pòl. Men se son de renkanasyon legliz antite legliz Babilòn. Nou menm nou gen zansèt. Nou menm nou gen zansèt. Nou an koneksyon avèk zansèt nou yo. Nou pa gen apotre Pòl ki pou nou. Nou pa gen Matye, nou pa gen Lik, nou pa gen Jan. Tout se legliz katolik ki kreye yo. Ce sont des dieux Babylone ke nou fè pèp la ap li maten, midi, swa. Les écritures d'apôtre Paul, les écritures de Matthieu, Marc, Luc, Jean, tout se anndan tanp satanik demonyak. Se poutèt sa yo kreye vrè Izrayèl yo. Legliz katolik gen Izrayèl. Izrayèl sa yo t ap ba ou a, Se li menm ki vrè Izrayèl Babilòn nan. Men Izrayèl vrè Kris la, se Ayiti ke li ye. Se pa pou san rezon w ap wè nou gen gwo tanp Palè Sansousi, ou gen Sitadèl la. Yo menm yo pa genyen l. Se sou nou yo kopye pou yo kreye tanp. Se sou nou yo kopye pou yo fè tout bagay yo an pyè, an wòch, brik. Bann enbesil. N ap bay pèp la manti. Izrayèl sa nou t ap rele nan Bib la, se Izrayèl Babilòn li ye. Se Izrayèl reptilyen, se Izrayèl sèpan, se Izrayèl pwostitiye a. Se li menm nou t ap rele. Nou pa t janm konn vrè Izrayèl la paske vrè Izrayèl la pa t egziste ankò akoz dezobeyisans yo. Dye pa kite non yo ap pale dan listwa. Li ba yo pinisyon. Jodi a m wè vrè vizaj nou. Pou kote Ayiti sòti la, dife, manifestasyon, moun ap mouri, moun ap kouri kite kay yo, gang pran tout teritwa, tout zòn bloke, w ap peye pès, w ap peye pòs peyaj, tout kote, pa gen manje, pa gen manje k antre nan peyi an, okenn pò pa ouvri, pa gen avyon ki vole, nou pa t janm al lapriyè pou sa. Jodi an kon Trump cancel tout tps fidèl yo ki p ap pote dim e ofrann yo, kounye a nou pral priye pou sa. Mwen renmen nou. Pa bliye nimewo telefòn mwen se 37 10 32 69, 46 06 31 66, 37 10 32 69, 46 06 31 66, se Beatrice Jean Pierre ki te vini fè yon rale mennen vini sou dosye les pasteurs des hommes de Dieu kounye a ki tande tps koupe. Otan pou yo ta ansenye pèp la, regwoupe pèp ayisyen, mobilize! Pou yo mande lapè nan peyi yo, pou yo antre bak vin konstwi Ayiti. Yo pral priye pou tps ki cancel. Paske depi fidèl yo depòte, pap gen lajan, pap gen dim, pap gen ofrann. Legliz la pap ka konstwi ankò. Yo pap ka woule bèl machin, yo pap ka peye legliz la ke yo dwe a, yo pap ka peye kay la. Ou konprann? Jodi a men vrè vizaj homme de Dieu nou yo. Yo t ap goumen sou rezo sosyo, youn pa t gen tan pou fè lapriyè pou sove peyi an, pou sove pèp la, paske tout t ap goumen, youn ap tire tola sou lòt, yo prèske rale zam pou tiye lòt, yo prèske asasinen lòt, youn ap avili lòt, youn ap fè tripotay sou lòt, youn ap kritike lòt sou rezo sosyo a pou like, pou view, pou fè moun wè se yo homme de Dieu an, epi jodi an, kat la mare bare, yo pral priye pou depòtasyon, pou dat depòtasyon ap fèt la an Repiblik Dominikèn, pou valè Ayisyen yo tiye, pa gon pastè, pa gon homme de Dieu ki achte yon teren, ki pou konstwi de ti mezon pou Ayisyen ki pa gen fanmi Ayiti yo, pou Ayisyen ki pa gen pèsòn pou y al lakay yo, si yo ale nan yon zòn y ap tiye yo kòm gang, pou valè teren k ap gaspiye Wanament. Sou tout lòt fwontyè yo, pa gon pastè ki met ansanm, pa gon legliz ki met ansanm pou fè de ti mezon, pou fè de vilaj, pou tout depòtasyon k ap fèt an Repiblik Dominikèn, pou tout moun, timoun ki pati depi dè syèk, en, Trump depòte yo, Leta ameriken depòte yo, pa konn fanmi yo, pa konn ras yo. Jounen jodi an, Ayisyen m wè vrè vizaj nou. Epi nou pral nan syèl. Valè teren k ap gaspiye Wanament, valè teren k ap gaspiye nan lòt fwontyè yo, achte de gran espas, fè de seri de ti mezon, menm ke se an bwa, anplwaye pastè yo, kreye kominote pou pèp ayisyen ki pati ke y ap ke y ap depòte. Se pa dechèpiye pèp la pou bèl legliz, pou bèl machin, pou bèl kay, pou vwayaj, vwayaj liks, avyon djèt prive. Non, se kreye kominote nan de pwovens. Devlope pwovens yo, devlope pwovens yo, fè wout, kreye bagay nan pwovens yo, lè yo depòte Ayisyen yo pou yo pa rete nan kapital la, pou yo al abite andeyò nan pwovens yo. Nou gen mwayen, nou gen posiblite. Si nou ka konstwi yon gwo legliz ki koute 60 bilyon dola oubyen 80 bilyon dola, nou ka fè sa. Nou ka fè l. Kounye a se pa al priye non, pou ti pyès, pou imilyasyon. Se pran avyon, fè kòlè, pran avyon, pran rès kòb nou gen nan peyi blan an, nan bank blan an, pran avyon, vin konstwi vilaj nan nò, vin konstwi vilaj nan sid, nan Grandans, pou pèp la yo pral depòte pou yo jwenn kote pou yo rete paske yo pap ka tounen nan kapital la ankò, gang pran peyi a. Kòmanse fè mobilizasyon, lapriyè a pap regle anyen, nou priye twòp, kounye a se aksyon, kòmanse fè revolisyon, kòmanse fè revolisyon nan bouda e ameriken, Kanada, Lafrans, Sendomeng. Kòmanse pran pèp la sòti pran lari pastè Gregory se pa lapriyè. Kòmanse mennen revolisyon nan tout peyi blan, kòmanse fè mach rele anmwey! Yon souf pou Ayiti, e kounya Ayiti bezwen souf la. Pastè Gregory, pastè Malory. Se kounya nou bezwen souf pou Ayiti a. Nou gen lontan y ap prije nou. Nou gen lontan y ap tòtire nou. Se kounya nou bezwen yon souf pou Ayiti. Se kounya nou bezwen revolisyon. Nou pa bezwen lapriyè, nou priye anpil. Kounya nou bezwen aksyon, nou bezwen dimansyon. Se pran pèp la mobilize dans le monde entier, menm jan a Burkina Faso te fè a pou Ibrahim Traoré. Le monde te kanpe pou Ibrahim. Kanpe pou Ayiti dans le monde entier kòmanse di non c'est assez nou pa dakò epi konsa lòt peyi ap wè ap wè soufrans nou yap kanpe dèyè nou yap kanpe dèyè nou lè sa kounya vòlè asasen kriminèl ameriken pap ka anmède nou ankò lafrans pap ka anmède nou kanada pap ka anmède nou ankò son revolisyon pou nou fè epa lapriyè pou nou fè pèp la al lapriyè non. Revolisyon dè fam, dè fam de Dye e dè òm de Dye. Paske menm nan Bib la, te gon revolisyon ki te fèt. Menm nan Bib la, y ap pale nou de David ki te tiye e Golyat. Y ap pale nou de yon pèp ki tiye plizyè sòlda, m tande ki tiye pi gwo lame, ki se lame Napoleyon. Se menm istwa David la yo ban nou la wi. Se te, se te, se menm istwa David la yo ba ou la, kote ke David tiye pi gwo lame. E kòman rele nonm sa? Filisten Golyat la. Enben, nou menm, nou tiye e nou bat, nou kraze pi gwo lame ki se lame Napoleyon. Se istwa nou yo ban nou ap repete nan Bib la ankò. Se pwòp istwa w ap li nan Bib la. Se pwòp istwa w ap li nan Bib la, kote ke nou se premye pèp ki brize, ki kase chenn pi gwo lame ki se lame Napoleyon, san zam, san zam, avèk kapasite espirityèl, san dwòn, san misil, san cha blende, san cha de gè, 100 misil. Se menm istwa yo fè w ap repete nan Bib la. Vin sou mwen a Bib la. E vin sou mwen pou nou konprann reyalite pwisans Kreyatè a mete nan mwen an. Menm istwa y ap pale w dan la Bib de Filisten yo, de lame Filisten an, de lame e Golyat, se sa? Se menm istwa ki repete an Ayiti, se nou menm ki vrè pèp la, se nou ki kraze, ki brize pi gwo lame ki se lame Napoleyon. Ki se lame Napoleyon, ki se lame Filisten yo, se nou menm ki mennen rekò sa, nou bat, nou kraze yo. Jodi an, sa yo ba ou nan Bib la de David, yo di w ki tire Golyat la, se Anpi Dayiti an, Anperè Jan Jak Desalin. Ki te kòm David. Nou pa konn istwa labib ki nan men nou an. Nou bezwen antre nan spirityalite, lave nanm nou, lave konsyans nou, libere kò nou pou nou konn sa k nan men nou an, ki sa l ye. Nou pa konn vrè nou te konnen, nou te konn istwa sa? Istwa David tiye Golyat la, pi gwo lame filisten an? Non, nou pa t konnen l. Si nou menm Ayisyen, nou te tiye pi gwo lame ki te gen kraze, brize, ki se lame Napoleyon, 100 zam, 100 misil, nou te konn sa? Si nou pa konn istwa sa yo, pou nou ta konn istwa sa yo, fò nou ta despirityalite, fò nou ta konnen zansèt nou yo, fò nou ta konnen espri ansestral nou yo. Nou pa konnen, n ap adore le Dieu, le Dieu, e, kòman rele choz la, e Paul, apôtre Paul. Mwen renmen choz mwen rele moun sa yo, paske se de senbòl stati yo mete, moun sa yo pa t egziste vrèman. Se blofè, se mansonj ke y ap ba ou. Ou pa wè yo pran tout legliz katolik an Ayiti, yo ba yo pote yo tande e Sen Jan, e yo pale w de Jan Batis, yo pale w de Sen Jan, yo pale w de Pyè, ki se legliz Sen Pyè, yo pale w de Apotre Pòl, ki se legliz Sen Pòl, yo pale w de e legliz de kisa sa, epi tout medam yo ke yo kreye fim Jezi katolik yo a ki pote kwa, yo ba ou yon kwa tèt anba, ki sinifi lè 4 enèji. Lè w pran kwa a, ou jwenn 4 kafou. Lè w met kwa a kouche, li ba w 4 kafou, ki reprezante lè 4 divinite sakre de nou menm, ki se La mère, le père, grann, granpapa ki vin bò Kafou 4. Èske w la? Kounye a, pitit la li menm se la li ye, ki se kè a, ki se senkyèm etap la, senkyèm dimansyon an. Ok? W ap wè legliz katolik tèlman pran dimansyon nou, li fè nou fè o non Papa ak Pitit la ak Lespri a, Lespri Sen an. Pa t janm gen yon Lespri Sen. Tout sa k rete sekrè, yo rele l Lespri Sen. Yo pa ba l non, yo pa devwale l. Bann mechan. M te vle fè ti mesaj sa pase. Pa bliye, pa bliye, misyon la toujou, nou bezwen èd ou, nou bezwen mwayen ou. Pa bliye, pa bliye nou, nou bezwen patisipasyon ou. E menm ke w wè nou pa pale, nou toujou ap travay, nou nan gwo priyè, nou nan gran meditasyon de liberasyon nanm, kote ke n ap mande espri yo pou libere nanm nou ki an kaptivite, pou ouvri zye espirityèl nou, pou revèy espirityèl la kapab eklate. Mwen renmen nou anpil. Shalom, shalom a tout moun. Awochanago Savalouwe, Aya Boumbe pou nou. Mwen renmen nou anpil. Ayibobo. Mwen renmen nou. Se te Béatrice Jean Pierre. Pataje emisyon sa, fè l rive jwenn pastè Malory pou mwen. Fè l rive jwenn pastè Grégory, homme de Dieu yo. Mwen respekte nou. Mwen respekte nou anpil. Mwen pale konsa avèk nou, se paske lespri linivè kreyatè, zansèt mwen yo ban m opòtinite pou m pale konsa avèk nou, pou m antre nan konsyans nou. Paske Ayiti te bezwen nou lontan, se pa kounye a Ayiti bezwen nou pandan tps. Paske yo gen lontan y ap depòte Ayisyen, yo gen lontan y ap fè Ayisyen mal nan mond lan, yo gen lontan y ap detwi Ayisyen, yo gen lontan y ap manipile pitit Ayisyen yo. Majorite pitit Ayisyen yo nan prizon. Majorite dejwe, Lèzetazini, Lafrans, Kanada, majorite fou, ap fè gwo bri nan kay, fè de seri de bagay sou paran yo, homme de Dieu yo, nou pa libere yo. Jodi a men sa inivè te sere pou nou, laverite. Laverite nous affranchit. Wi, m konnen nou pral trete m sa nou vle, di m non nou vle, mwen se kapèt la, mwen se tòchon chodyè a. Se sou mwen pou n pase. Tòchon an n ap bezwen l kanmenm pou n desann chodyè a. Wi, se verite ki gen pou bay ann Ayiti, fòk li bay paske lè revèy la rive, revèy espirityèl la rive, li lè li tan n ap goumen. Nou goumen anpil sou rezo sosyo a, nou goumen anpil homme de Dieu yo. Nou blabla, nou joure, nou di sotiz, nou avili fanm, nou avili gason, nou antre nan tout sòs, nou nan sòs payen, fanm k ap kouche, k ap fè sèks, lajenès, nou nan tout voksal antanke homme de Dieu. Sa vle di homme de Dieu ki te gen lontan, se pa yo ki gen kounya. Ce sont des hommes de Dieu blasphèmes, des hommes de Dieu ki la pou lajan, pou rezidans, pou machin, pou kay, pou sesi, pou sela. Pa bliye Ayisyen, Ayisyèn mwen, mwen renmen nou. Mwen menm m ap fè preparasyon pou nou, paske m ap tann nou an Ayiti. Tout moun ke yo vle depòte yo, m ap tann nou tout pou nou vin rasanble, pou nou fè gwo rasanbleman espirityèl, revèy espirityèl la pou delivrans Ayiti. M ap tann nou. Mwen se manman an. Sonje byen dèzane, mwen t ap di Espri di m pou m chache yon teren. Mwen mande èd. Inivè a di m pou m chache yon teren nan kat kwen peyi a, chak kote nan teritwa yo, pou m chache yon teren. Men l te di m kòmanse nan nò, pou m chache yon teren, pou m fè yon vilaj. E chak vilaj sa yo pral gon non. N ap gen vilaj Awawak, vilaj Avata, vilaj Afrik, pou nou mete tout moun nan kad espirityèl yo pou nou libere peyi a. Espri yo te di m chache yon teren pou m konstwi de ti mezon pou moun ke y ap depòte yo, k ap sòti tou bò pa bò, pou yo kapab abite, moun ki pa gen fanmi, ki pa gen zanmi, ki pa gen tèt, pa gen kay. Pa gen moun ki te tande m, pa gen moun ki reponn a bezwen sa. Pa gen moun ki te tande m pou jis kounye a pwojè a la m poko ka akonpli l. Paske teren yo chè, m pa gen sponsò, m pa gen èd, m pa gen mwayen. M pa gen èd, m pa gen mwayen. Tout moun bay vag. Jodi a, si yo depòte w, ou menm ki gen 10, 15, 20 tan, ou pa janm antre nan peyi a, kote w konnen w prale? Si w pa t gen yon kay, ou pa t gen kote, gang te pran kay ou, kote w pral abite? Ou wè doulè nou? Ou wè mizè nou? Paske nou pa kwè nan mesaje yo. Nou kwè nan blofè, nan mantè, nan pakèt moun k ap bay manti. Kounye a, ofrann de Salomon sa yo t ap ranmase pou al fè gwo chato legliz sa a, poukisa l pa t achte tè nan nò, nan sid, nan lès? Pou te vin konstwi de seri de gwo, mete kouran, mete magazen, mete de seri de bagay, lekòl, inivèsite. Nan pwovens yo, devlope pwovens yo avèk kòb legliz sa a pastè Grégory te konstwi, ke m menm tande pastè Malory ta pral konstwi pa l tou. Nou wè kòman nou mechan? Jodi a men pèp la t ap bay dim a ofrann yo. Men yo pral voye w ale. Kote n ap mete w dòmi? Kote n ap voye w abite? Nou mechan, kounye a nou pral fè priyè pou Trump, enben si nou wè sa e nou k ap wè l wi. M ale avè nou. Pito nou bliye afè bagay priye pou Trump sa. Pito nou antre an Ayiti vin fè yon mach, vin mache nan dezè a. Vin rele le vrai Dieu d'Israël, peyi Dayiti, Kiskeya mè ou boyo a. Vin rele l, kriye nan pye l, mache! Pou nou wè si Bondye pap delivre nou anba lyon sa yo, anba vye tig koken sa yo, anba espri sèpan sa. An kote nou pral kouch kanpe Lèzetazini nou pral fè priyè, nap konn jòj. Ayiti pou nou vini. Ayiti, gang yo paka fè nou anyen mwen t di nou sa. Tout gang ap bèbè, gang paka bloke peyi a pou mach. Si nou wè yo tire sou nou konn se lapolis, konn se moun yo mete atè. Gang yo bezwen souf tou, yo bezwen lapè nan peyi a. Kretyen yo, se paske nou manke dimansyon, nou manke pouvwa, nou manke enèji. Se konplo nou pran nan konplo reptilyen ki sou pouvwa 9 tèt la. Ki pyeje lari ak lapolis ap tire sou moun yo, moun yo pa ka manifeste. Enben ke fyèl nou tout pete anndan palman, e pa anndan palman non, anndan primati lan, bèf nèt, e bèf, e pa bèt non, bèf 9 tèt la ke fyèl nou pete, ke kòn yo pete je nou. Se pou fyèl nou pete, paske se nou k met Ayiti nan sa l ye a. Awochanago pou nou savalwe.